fason, m a chèche yon fason m defann tèt mwen devan lòd. Sa m ta fè la kounya? M pral antre lakay mwen lòt kote a. Bonswa cheri, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? M anfòm. M pa fè, kote w soti? M sot anba lakou wè zanmi m, e ou menm? Mwen anfòm wi cheri, m la konsa. Mwen la fò vre. Wi, sa fè lontan depi m pa wè w wi. Men se nou mwen ye, se pa nou wi. Bon, m ap rele w, m pa ka jwenn ou nan nimewo a. An pasan, ou vrèman bèl wi. Wi. Mèsi. E m t ap santi m egrèt pou tout vi m wi si m pa t fè chwa de ou. Ok, kòman moun lakay ou ye, ou menm, sa w regle menm, bagay sa yo? Ah, tout moun lakay mwen anfòm. Sof ke mwen menm ki pa t anfòm paske m pa tande ou m pa wè. Men, m espere ke m ap anfòm jodi a. Ah ok, vrèman vre paske m ap rele w m pa ka jwenn ou. Wi, telefòn mwen t ap ban m yon ti pwoblèm, se sa k fè. Ah ok. Kòm ou di w ap rete pi ba, m ta pral lakay la, men m ap oblije pa ka. Mesye! Oh, sa k ap fèt la? Sa k ap fèt menm? Ou seri, bòs? Ou t al tcheke la, hein? E vre bro, sa k pase? Ah, monchè, yo pale m de ou menm, kòman w ap fè bagay yo menm. Eh, ki bagay sa? Pa cho non, mec. Ah, monchè, sa m te di w la, yo di w eseye, epi yo di m mal pase, papa m manzè fin fè yo, men. Oh, vrèman vre men, m t al eseye. Ban m yon konsèy men, m al eseye, men pa gen risk non, papa. Kouri dèyè m vre, bòs. Non, ou konnen se moun bagay la byen avan. Monchè, bagay la se yon bagay ki tèlman long, gen istwa, bòs. Monchè, m fin pale avèk fanm nan, epi pase, m di a m ap tann lè l tounen. Oh, oh, pandan m ap tann manzè mèt la, lè m gade m wè se papa l k ap vini. Malgre m pa t konnen si se papa l, men lè l rive sou mwen, poze m kesyon bagay sa yo. E poutan, bòs la, li di papa l poze sa, san m pa t atann a sa, wi. Alò, e frè m, nan ka sa, kisa w fè? Monchè, m pa fè anyen menn. M pa mal reyaji, m pa mal pale, paske Fadè a pa t vin sou diskisyon menn. Li vini, nou pale, nou byen dyaloge, li ban m konsèy. Apre sa, menn, li di m se timoun ke l genyen pou m pa ta donnen pitit li tonbe sou mwen. Ok, ok. Men, kòman mwen ki tann sa? Monchè, premye jou m te wè l otrefwa, m wè l nan moman m te chita avè yon ti fanm m genyen menn. Li menm leve kite ti fanm nan. M ay kot manzè, nèg m ay mande esplikasyon bagay sa. M pa menm konn kòman fanm nan pral reyaji avè m non papa. Men manzè sispèk li vini pou l pale ak lòt fi. Monchè, jan m leve a, m panse l ka sispèk sa pase m just kouri leve m di m gon bagay m ta pral fè, kouri ale. Men alò, si m pa t wè, bon m pa kwè sa ta deranje w. Sa vle di pale avè l yon fason, jis fonde yon montaj epi ba li. M kwè. Ah, m gentan konnen w se yon alfa ret yon alfa. M pral chache yon bagay m lage nan kòsaj li. Yeah, men pa gen pwoblèm, e kòm m t ap vini la. Kòm se kote nou t ap rive menm, devan m ap rive la, papa. Ebyen ann tou retounen non. Yeah, pa gen pwoblèm non. Kòman w ye chouchou? Mwen byen, e ou menm? Ah, ah, sa m. Kòman w plimen konsa, madanm? Mezanmi, m sezi wè m te kite w sou twòp. Fò w pale avè m, Ah, n ale twòp bagay konsa. Kòman w pase moman yo? Ah, moman yo anfòm, pitit. Konsèy ou te ban m nan, m te swiv li, pitit. M wè sa, paske vizaj la yon lòt jan. Ou raple m te kite w tris. Vrèman. Vizaj la yon lòt jan, ou bèl, w ap plimen. Mezanmi, m felisite w. Ah, m pa manke w, chouchou. Kòman w pase moman yo? Ah, moman yo byen pase, pitit, paske konsèy ou te ban m nan, m te swiv li, pitit. Dènyèman la, m avèk patnè a te rankontre. Kounye a, ou konnen l te mande m koulè. Kounye a, m konsa. Ah, pou m ta reponn ou la, gen anpil kesyon m poze w. Se alè de repons ou, m ap konn èske m mèt reponn ou. Kounye a la, men kesyon m te poze l yo, li te byen reponn mwen, m te satisfè. Ok, men koulye a, nou alèz. Ou santi w alèz nan relasyon? Nou rekonsilye, nou alèz. Oh, m byen kontan paske m te kite w tris, ou wè m ap rele w, ta sanble nimewo w te ban mwen an pa twò bon. Paske m rele w m pa ka jwenn ou non. E pa manti vre non, sa ka rive paske m pa twò di telefòn nan, ou konnen m te nan peryòd egzamen. Genlè se sa k fè w pa jwenn. Mwen menm tou, m pa kontan. Kijan moman yo te ye? Anfòm wi, e pou ou? M alèz. Sa fè sa? M t ap panse ansanm avèk lè m te lakay ou an. Epi ou pa fin vini. M pa konn si l te wè w. Bon, li te sispèk wi, men se pa tèlman, ou konnen. Ou sonje kanmenm tou li pa konprann anyen, men li te sispèk. Li te sispèk. Kisa l di li pa ret ansanm avè w? Oh, bon konn sistèm ayisyen an deja. Pa pale anpil. Hum. Se pa di bon bagay sa non. Oh, ak tout li pa wè w anyen, li jis pale nan tèt li. Non, bon li wè kabann gaye, isi laba, oh m pa ka gen dòmi konsa pou m ap dòmi sou yon kabann pou kabann nan gaye. Kòman kabann nan fè gaye konsa? Tout sa tout. Nou pa bay dyalòg. Nou pa bay dyalòg. Pa ti gwo bagay sa. Ou pa san ou san. Menm si ou menm. Ak tout m t ap panse m bèl lanmou. Wi, bon, ou konnen m ap vin rankontre madanm. Fò m twò bèl. Ok. Kijan moun lakay ou ye? Moun anfòm. Èske ou konnen, ou konnen mwen ka pale anpil avèk moun. E aprè sa menm, kòman jenòm nan ye, kòman n ap bouje? Ou santi w alèz nan relasyon an? Wi, m alèz pitit. Men pitit, an palan de sa, avan yè lan, e mwen rankontre ansanm avè l. Kounye a la, pandan se tan mwen ansanm avè l ap byen pale, n ap byen pale, nou alèz pitit. Kounye a la, mwen te pase men m nan kou l. N ap byen pale, l pa janm di m anyen. Se jou sa aprè m wè l retire men m nan kou l. Kounye a, aprè sa l di konsa, oh, m gon bagay jan m pral regle, nou p ap ka rete pou nou pale bagay sa. Oh, briskman l di sa? Konsa, jan w wè m lage l nan kòlèt ou a sè m. Kounye a, aprè sa m di konsa, oh, bon, m konnen w ta pral regle yon bagay, epi ou ta di m sa davans. Kounye a l di, ah, m p ap gentan rete non la menm li tou ale. Oh, li sèlman san l pa t anonse w ke l te gen pou l sòti. Li genlè te di w sa ou pa raple w? Li pa di m sa. Li sou presyon tankou se yon moun ki pral regle yon bagay ki plis enpòtan pase l. Ban m di w, ou wè gason, gason p ap fin ba w tout verite. Ou wè la a, y ap pran pòz yo renmen w, yo renmen w, epi pandansetan, y ap gen yon lòt kanmenm y ap wè ladan l. Sa ka rive se ou menm ki an premye wi, men y ap gen yon lòt kanmenm y ap wè sou kote. Ou wè pou jwenn yon bon grenn tankou k ap sensè ansanm avè w, bon, ou ta di anndan legliz, bon, blofè yo anndan legliz yo rete. Ah, se pa manti vre, sa w di m nan sè m, se sa. Bon, antouka, m swete w bat pou jere relasyon an, ba l plis tan, pale avè l souvan, ou konnen gason renmen afeksyon, ba l afeksyon, toujou pale avè l, jis pou ka ramne l. Paske ou wè nou fè pil tan nou pa wè, se sof ke nou te kite, nou vin retounen, ou wè li retounen ankò, m swete w toujou konsidere sa. Wi, m ap fè sa kanmenm wi, men fò m konn rezon an kanmenm. Bon, kijan ou fè lè ou vin rankontre m la, li pa la? Imajine w, depi w renmen yon moun, w ap fè tout sa ki posib pou l. M poko konnen l bay touye w fè sakrifis la. Mwen di m sa ka touye m, l ap pale anpil nan tèt mwen, men mwen fè mwen. Ok. Epi tou, an pasan, m pa konnen. Fò m te fè yon bagay avè l. Se sa l ye. Pandan te vin lakay la, epi m pran yon kòb pou li. M pa konnen jan kòb la mete sou kanè. Ki frè li mete sou kanè? San li pa di w sa? San l pa di m sa. Okontrè menm, se manman m. Pandan m ap pale avèk manman m, e manman m di m ke l te pran yon kòb pou mwen. Li pa menm di m sa li menm, pran mete sou kanè. Kòmsi mwen m se yon ti bebe, si manman m di yon kòb pou mwen, m pa ka kenbe l, se li menm ki pou kenbe l. M gaye avè l. Li pa sipoze fè sa, men se pou manman l pran kòb la. Li pa sipoze nan kenbe kòb ou. E mwen lè m bezwen bagay, ou lè m bezwen bagay se li. Li menm, èske se li menm ki te ba w kòb la? Mwen menm pou li ba. A okontrè cheri la m te byen anvi w. Se vre? Sa va pase. E ou pa t vin wè m? M pa vin wè w. Non. Ou pa janm Samuel rete bò. Ou pa gen menm moun k ap kouri. Ah ok, ou konnen, m te byen avè w. Men wi, fò w mande l esplikasyon de rezon an. M ta pa mande l pou m konnen. Bon, si tout fwa sèlman pou l nèk leve, li pa t di w ke l ap sòti, sa dwòl. Non, sa dwòl. Paske l mete l sou presyon tankou se yon moun ki gen yon bagay li pral trè enpòtan ke mwen menm. Sa k pa kèk moun li te wè. Ou pa janm konnen. Gason yo di w. Ah, e pa gason. Gason yo di w. Paske yo ka, li ka toujou konsa. Bon, tou dènyeman la, m chita ansanm avèk mennaj mwen. Silvouplè, telefòn li pa sone. Lè m di ban m resevwa apèl la, li di non, li pap ka ban m resevwa l. Bout pou bout, apèl la tèmine. Annapre, lè m di l konsa ke pou l ban m wè kiyès, o, marenn li k t ap rele m. Li byen di sèl kounye a li pa janm montre m ki marenn. Li pa janm montre m ki marenn. Yo tèlman gen pawòl. Gason pap fin di w pitit, gason pap fin di w. Epi, m wè w byen bèl, ou bo, ou vrèman bèl. Ou konnen pitit, ou rejeni kò a, sè m. Ok, m byen kontan wè w wi madanm. Ah, m kontan wè w tou wi chouchou. Dakò, m swete w salye mennaj ou pou mwen. Toujou konsidere fwaye a epi mete w alèz. Ok chouchou. Dakò. M panse ke si w rele m w ap jwenn mwen kounye a paske telefòn mwen. Mwen rete sou telefòn nan kounye a paske konnen se konpoze. Ah, ok, men kounye a ou nan vakans wi? Wi, m nan vakans. Oh, bravo. Wè koulye a la, w ap jwenn plis tan pou bay. Pou ba li. Lè sa bat pou pa kite tan pase pou ba l tan pou l al jwenn, pou l al koutize lòt fi ankò. Ou konprann? M ap fè sa. Dakò cheri, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Dakò, kilè n ap rewè ankò? Ah, m pa konn kilè, men sof ke n ap tande. Ebyen ok, n ap tande, m ap rele w pou n ka wè ankò. Enben dakò chouchou, an n ale la. Bon maten cheri. M gen yon zanmi pou m prezante. Se vre? Kilè w ap fè sa? Bon, nan jou. Paske m te gentan di l sa, li pa gen pwoblèm. Men moun sa e zanmi sekrè w? Wi, zanmi sekrè m. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.